Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plèzi ke nou antre lakay ou pou nou vin pote enfòmasyon e vin chèche enfòmasyon, vin pataje ide ansanm. E se toujou yon plèzi, e chak fwa nou menm nou jwenn okazyon, nou jwenn tan pou ke nou pou chèche enfòmasyon, pote enfòmasyon pou ou, e nou toujou wè ke li enpòtan e pou ke nou fòme e sosyete nou an e ki vrèman de jou an jou ki an difikilte. E semèn pase a, m te fè yon emisyon kote ke m t ap pale de enpòtans gason ayisyen e difikilte fanm ayisyèn. E m panse emisyon sa a li sou rezo a. E ou menm ou kapab toujou, si tout fwa ke ou gen tan, ou kapab al gade e w ap jwenn li sou YouTube nou ki se Info Life. Epi w ap jwenn li sou Facebook nou tou ki se Flawless Gerlens. M panse ke w ap jwenn aksè pou gade yo. Ebyen, jodi an nou vini fè yon lòt emisyon kote ke nou vin chèche konsèy. Paske nou gen yon zanmi nou ki nan kriz e ki vrèman ap travèse yon difikilte ki vrèman terib pou li. Epi l ap reflechi pou l wè ke nan yon sitiyasyon konsa, e ki tip de desizyon ke li dwe pran. Epi m t ap swiv, m wè misye nan difikilte a vre, paske li gen yon fason ke m te konn wè l, e m wè bagay yo vrèman difisil, vrèman totalman diferan, epi m te adrese l. Epi li kòmanse esplike m, epi apre sa, e m di misye ou mèt ban m yon ti tan, e m ap ale sou rezo a, e m ap ale mande enfòmasyon, mande ide, e pou ke nou menm pou kapab pran meyè desizyon. E se sa k fè ke e l ap bon pou ke sa ke nou pral esplike w la, pou ke ou bay opinyon. Paske se opinyon pa w la, se li menm k ap ede e zanmi sa a oubyen pran meyè desizyon k ap bon pou li. Dakò? E sa k fè ke e kòmantè w la l ap enpòtan anpil. Depi w pase ou gade videyo a, kite yon kòmantè. Di sa ke w panse. Paske, lòske gen plizyè moun e ki bay opinyon yo, w ap wè lè sa a, lè w tande, ou gade, e opinyon moun nan, kisa ke moun, sa ke moun nan eksplike w la, w ap wè gen yon grand posibilite ou menm pou pran meyè desizyon. Paske pa bliye ke Esperyans pa m pa esperyans pa w. Esperyans pa w la pa pa m. Petèt ou menm ou gen dwa gen plis esperyans pase m. Paske sitiyasyon sa a, ou te pase ladan l deja. Paske chak fwa.